Pèp ayisyen, Ayiti se pou nou. Nou pa ka kite se lòt moun k ap vin dirije l. Maten an, m prezante devan laprès pou m pale avèk peyi an e pou m pale avèk lemonn. Ayisyen yo, ni sa ki anndan ni sa ki deyò, nou te gen yon reyinyon avèk Tyson jedi ki te 7 mas 2024. Reyinyon m te gen avèk Caricom, se pa yon reyinyon pou m di Caricom men sa pou yo fè pou nou. Kòm yo te konsilte nou, nou di yo men sa nou gen kòm plan. Nou gen yon konsèy de 3 manm e nou chwazi nan 3 manm sa yo genyen 150 pati politik ki andose yo. Genyen 3250 òganizasyon popilè, fanm, peyizàn, ouvriye, ki yo menm te andose konferans, ki andose 3 moun sa yo. M te di Caricom, antant sa a, pou n chwazi 3 moun sa yo, se yon antant nasyonal. E nou p ap negosye yo. Jodi an, m pa ka konprann. M tande yon desizyon Caricom. Pèp ayisyen an, nou pa rayi moun. Men, fò nou fè moun tande rezon. E nou menm, nou rejte, nou rejte pwopozisyon Caricom fè a. Nou rejte pwopozisyon Caricom fè a. E pou plizyè rezon. Rezon sa yo, m vle pèp la konnen yo. Premye rezon an, kòman w vle nou fin goumen ak yon gouvènman, nou jete gouvènman an. Jodi a, pou menm gouvènman sa a, pou m al chita sou tab avè l, pou m negosye avè l. Èske nou se moun ensanse nou ye? E nou te jete gouvènman an, se paske gouvènman an, li t ap ankouraje kidnapin. Se li menm ki monte volim kidnapin nan. Se li menm ki ogmante volim ensekirite a. Yon gouvèneman k ap arete moun, k ap kraze manifestasyon, k ap ba moun bal, k ap ba moun gaz lakrimojèn. Yon gouvèneman se te kowonpi ki ladan l. Jodi a m pa ka konprann pou Caricom mande nou, menm gouvènman sa nou fin pouse mete deyò anndan peyi an. E kounye a, Caricom mande pou n al negosye, pou n al chita avèk reprezantan gouvènman sa a. Ebyen mezanmi, si se konsa, nou te ka negosye avèk Ariel Henry. Ariel Henry envite nou pandan plizyè fwa pou n al pale avè l, nou pa ale. Nou p ap negosye avèk Ariel Henry. Jodi a, pou Caricom pa pè, yo mande nou pou n al chita avèk Ariel Henry atravè reprezantan yo. M pa kwè sa posib. Dezyèmman, pèp ayisyen, Caricom pa pè, li envite sektè ekonomik lan pou yo vin yon antite nan 7 manm yo chwazi yo. E koute, pèp ayisyen, se politik lan ki pou bay altènativ ekonomik lan. Men se pa ekonomi an, se pa mache ekonomik lan ki pou ban nou altènativ politik la. Leta la pou regilarize mache ekonomik lan. Leta la pou l regilarize sistèm ekonomik la. Kòman w vle jodi a, menm sistèm nan Leta ap regilarize a, pou se li ki vin nan tèt peyi a? Sa vle di, pral gen konfli enterè. Sa m vle di pa la, men nèg k ap enpòte anndan peyi a, k ap enpòte diri, k ap enpòte machin, k ap enpòte fè, k ap enpòte tout kalite bagay. Leta ap mande pou yo peye. Hein? Men kounye a, Caricom mande pou yo vin nan tèt peyi a. Èske n ka dakò bagay konsa, pèp ayisyen? Pèp ayisyen, nan sans sa a, nou rele pitit Desalin. Pitit Desalin gen pozisyon l sou kesyon twoup peyi Ikrenyen voye ann Ayiti yo. Pèp ayisyen, nou pa dakò avèk twoup peyi Ikrenyen voye anndan peyi a. Men Caricom mande nou pou n manje mo nou te repete deja. Men Caricom mande nou pou n al di, avan nou antre nan konsèy sa a, fò n di nou dakò avèk twoup peyi Kenya yo k ap vini ann Ayiti. Èske nou se moun ensanse nou ye? M wè sa vrèman difisil. Pèp ayisyen, lè m tande 9 manm nan konsèy la, gen 7 manm ki gen dwa vote e gen 2 manm ki pral obsève. Sa fè 9 manm. 9 manm, 9 manm a 3 machin. Sa ba w 27 machin. 9 manm, yo chak yon kay pou yo loje. 9 manm per diem. 9 manm salè. 9 manm ki pral depatcha Leta. Pèp ayisyen, fò peyi a pa ta gen dirijan sèlman pou sa te pase. Pèp ayisyen, depi m fin pale la a, pa anwo, pa anba, bare nan mitan. Pèp ayisyen! Pèp ayisyen! Konsèy Caricom nan, nou menm, nou rejte l. Pandansetan, nou remèsye gen de manm nan Caricom. Nou remèsye anpil manm nan Caricom ki yo menm te dakò pou n te kolabore, pou n te kowopere ansanm. Menm lè nou menm, se pa Caricom nou te mande pou vin fè konsèy nou an pase pou nou. Pèp ayisyen, konsèy nou kreye a, ki senbolize peyi an, ke yo vle, ke yo pa vle, n ap enstale l kanmenm. Pèp ayisyen, pèp ayisyen, ou wè desizyon Caricom nan, depi m fin pale, Bagay sa a, nou tou jete l nan poubèl.